Alò, se konsa sa fèt e nan zòn Gwayav ye. Wè, kounye a la, se paran e gason an k ap vini ansanm avèk, e y ap mennen pa e mesye a vini. Wè, sa se kay mesye a. Wè, sa se kay madanm nan. Kounye a y ap mennen, sa se paran gason an k ap mennen gason an vini, vin jwenn kay madanm, vin jwenn fi a. E aswè a, yo pral fè sa yo rele reswa. Alò, zòn Gwayavye, se konsa bagay la ye. Paske mwen, se pou la premyè fwa m ap viv sa. Li pa fèt konsa bò lakay mwen. Tout sa yo se pwovizyon e ke yo menm yo pote, paran gason an pote bay paran fi a. Sitwayen, bò lakay ou a, kòman yo fè? La, se Senmak pa m nan ye, li pa gen tout sa ladann. Waw! Wè? Se, ya, kounye a la. Wè? Wè? Sa se paran. Se sa yo pote. Kounye a men paran fi a andedan, men y ap antre yo menm. Manman fi a, men y ap antre. Y ap antre. Yo antre nan lakou a, yo mennen gason an vini. Bravo. Wè? Sa yo se bèt, yo pote manje. Wè? Yo pote tout bagay. Sa se mennen y ap mennen gason an vin kay fi a. Wè, yo anpil. Se konsa k prensip la ye Gwayavye. Aswè a pral fè sa yo rele reswa. Reswa a se kote yo pral bay mizik. Atansyon. Atansyon. Tonbe l tonbe. Non men li pa fòt li non. Se pa li chire. Li pran minit la ap antre. Ah, se bèl bagay nèt. Wè? Sa vle di kounye a moun sa yo, yo sòti nan peyi mesye a e yo vini a la fil endyèn, yo chak pote yon bagay diferan lakay paran fi a. E ke kounye a yo tout ap antre, y ap pote sa yo genyen an bay. E aswè a yo pral fè sa yo rele reswa. Nan reswa a gen sa yo rele mizik, ou konprann, danse, tout bagay. Se bèl bagay nèt. Ah, se bèl bagay. Bravo, bravo, bravo. Mwen se pou la premyè fwa m wè sa, m pa t janm konn sa menm, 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 menm. Depi yè m te moute. Wi. Wi, yè m moute, m wè pa gen. Ok. Se vre. Bèt yo pa, yo mèt pase. Eskize. Eskize. Li pa vini non, mwen mi voye pou li. Wi, mwen k ap pase la plas li. E pa manti non. Ou konnen bagay la fèt yon jan. Depi nou wè l vini, n a prepare. E bèl bagay wi. Ok, jan w ap gade a la. Ok, egzakteman. Tout moun sa w wè la, se paran gason an ki sòti nan yon lòt zòn, kote gason an moun nan, e kounye a yo vini kay fi a, yo pote tout kalite bagay moun manje. Wè, yo pote bwa, dlo, chabon, tout kalite bagay ki bon pou manje. Kounye a yo vin mennen nèg la vini. Aswè a pral gen sa yo rele swa, reswa. Reswa se mizik, epi danse. Men bèt, men bèt. Wè jan lakou a chaje moun. Ebyen, tout moun sa w wè nan lakou a la, se paran gason an ki mennen, yo mennen vini. Se gason an yo mennen vini la. Tèt chaje. Fò nou wè bagay sa bay li wi. Wi, men wè kouman yo fin bay. Waw! Eskize nou. Men tout moun konnen m bèl anpil. Ok, ok. Amyo, premye fwa mwen bagay sa yo, apa m pat konn bagay sa yo non. E wi, men bèl bagay, bèl afè wi la. Bèl bagay wi men. Mwen fè ti may sa non. E pa gen pwoblèm non, ok.